M pa vle bay, m di bon bòbòt la pou mwen kounye a, ou vle m fè l toujou pou ou. Ou pa di l pou granmesi cheri. Fè l pou mwen, fè l pou mwen gran, e pa pou ti jèn ki kòmsi k fenk wè. Bay. Ki fè kwè bouboun ki kontan sou bouboun. Eh, mwen menm, kesyon ke m ap poze tèt mwen, kòman fè on gason, on fanm voye on bagay ba ou, li, e Gina, menm si pale se, non, men gen Gina. fanm ki, hein? Gina, mwen konte a, m di pale. Mwen, e, Prezidan Jojo, mwen menm ki te ou menm, m t ap jis pale klè paske lavi ap mete w nan zen. Si w pa pale klè. Pale klè kòman? M ap bay manti? Jis, non, se pa pou sa. Si w konn yon bagay, jis di pou evite ou menm pou Ki pa bagay m pou pa konnen? rantre ladan. Bon, m pa konn anyen, cheri, w ap fòse Sa m Jojo konnen. konnen. Lapè bezwen. Mezanmi, m pa konn anyen. Izolan m ye, m pa konn anyen non. Ebyen, pou sa m te moute dakò. Jis yon DP, konsèy. sa ap fèt DP Jojo. Wi, anfòm, anfòm. Yeah, m salye tout moun ki la. Nou ka mete m atè. Yon sèl bagay m ap di, m anba live la lontan, m swiv yon pakèt kòmantè, gen moun k ap di poukisa e Fantom, tout moun pran tou nan zen sa. Ban m di nou yon bagay. Gon patnè ki sot pale la, m renmen jan l pale an. Pa bliye gen anpil medam, yo pa kyè de yon bagay ki rive yo, ki konsekans, ki kòman l ka aji, kòman l ka rive sou paran yo. Ban m di nou yon bagay. M kwè Diana gen 20 tan. Ok. Men, moun ki oze fè aksyon sa, pa bliye Diana, m ka konprann li nan laj foli, li renmen a yon moun, li chwazi fè w konfyans, li ba w tèl bagay. E w gen pou wè l ki dwa pa t vle menm, ou pèsiste l, pèsiste l, li ba ou l. Konfyans se yon dyaman li ye. Ok. A ki santiman, non sèlman, ou konn pou goumen papa l goumen nan rap kreyòl lan. Ou konn kòman l chante pou l, ala fanm yo. Bèl mizik l ap fè, dèfwa nou kouche, n ap tande bèl mizik Fantom. Hein? Mizik Asefi, kot yon pakèt bagay nan mizik sa, nou konnen l ap tou rete kòm yon ikon nan mizik ayisyèn nan. Nou konnen kisa Fantom reprezante. Men, yon bagay konsa ta rive, nou ta dwe gen yon kè pou n di Fantom. Se youn nan nèg, m p ap ba w manti, nou konn gad videyo kòman l ap pale avèk Diana depi piti. Hein? Li menm mete w chita, li gade, di, wè kòman sa rele, kapòt. Gade, wè pitit mwen yo. M ap redi pou nou. Pa janm kite nèg ansave nou konn devan nou pou kat manje, pou nenpòt bagay. Men mesye, lè n ap gade videyo sa kounya, men, kòman n santi moun ki fè sa? Tonnè kraze m, men. Wè nèg sa k fè sa, ou gon 9 limèt ki ap dechaje sou ou kanmenm. 17 l ap pase sou bra. Ou konn poukisa? Dèfwa gen kèk bagay n ap fè, fò nou panse avèk konsekans k ap vini an. Nan moman la, Fantom pa alèz, men. Li pa alèz. On sèl bagay, nou, DP, anpil respè pou ou, Jojo, anpil love pou nou. E bay papa rap la respè a, paske l merite l. Ok, DP, anpil love pou ou, frè m. Ah ouais, ok, fanmi pa m. Yes. Lòt moun ki monte yo, gen moun ki monte la k pa pale. Yeah, gen de moun ou gen k fèk moute la. Gen Stephen, gen Stog la, yo fèk moute. E mesye m salye nou e m ap swiv live la lontan m renmen jan nou kanpe a paske se pa tout bagay ki rive yon moun pou n ap pran sa fè pwopagann e m renmen sa prezidan Jojo te fè a tou lè li te nan lòt live la m te la patnè a pa vle ba l vale patnè a mete l atè l lage pye l m tou lage pye m tou ou konprann sa m di w la. Misye ap fè yon bagay tankou son nèg ki gon kòb, fò l travay pou kòb li a. Li pa panse si l ka gon pitit demen, si l ka gen anyen. E mwen renmen jan n ap fè live la tou, nou evite site non moun, nou pale de yon sijè ke kote antre nou menm n ap debat li, mesye kenbe la. Mèsi, m ap swiv. M ka di yon bagay silvouplè? Mwen menm m se yon jèn fi tou, m gen 17 an. So, m te gen videyo m tou ki te pran lari. So, fò nou bay fantom respè a tou, paske papa m te toujou ap pale m tou, so, m pa t janm konn tande. Epi, men vwala, videyo m te pran lari, so, m oblije, m pran kouraj. Paske e kounya m vin reyalize ke sa papa m te konn ap di yo se verite. Pa janm fè yon gason konfyans avèk kò w. Se sèl sa m te pase pou m te di, so, kouraj. Ben ok, pa gen pwoblèm ti pitit. Ou mèt al dòmi kounya. 17 an ou gen pou ou mande moun sa. Bon, kanmenm, gen moun ki di, Blan Jojo, gen timoun ki p ap di si videyo l te pran la, si l te fè erè a. Men mwen, pwoblèm ki genyen an, m pa Tankou lè y ap di m 17 an. Apa nou pran sèks pou yon move bagay. Poukisa nou pa met yon mas lè n ap fè l, nou kite figi nou parèt? Oh. Non, e paske l di a, ban m di w, paske l di a 17 an, videyo l pran lari, e sa k fè m etone a. Yeah. Pou dosye bagay sa, Spark, mesye m salye nou tout wi. Gen la Tchoupite. Poze frè m. Monchè tankou ou wè videyo yo di se tifi fantom nan, m pa bezwen konn si se li si se pa li. Men si se, si tout fwa se ta li menm vre, ti dam nan pa fè anyen k mal menn. Depi yon ti jèn fi kòmanse rive nan laj 17, 18 pou rive 20 an, li pap pa gen ti mennaj. E voye nude bay mennaj, se yon bagay ki alamòd. Kidonk, li pa fè anyen k mal nan sans sa. Men, lè m gade mesye pou m wè yon nèg ki enfliyansè tankou Lapè, pou w moute w fè yon videyo, ou di 19 videyo tifi fantom nan lage. E misye k fè bagay la bon ti Poutan se pa vre. Se sa kòmsi lè m di ki kòman 19 la, m di oh, ebyen ti pitit sa mesye ki gen tout moun sa. Li fè youn li di 19, li fè yon dezyèm li di 25, twazyèm li di 17. Se pa, m kouri al, m ap di oh, èske se vre ki moun ki ka fè m jwenn bagay sa yo? M ap mande tout moun èske se vre? Poutan moun yo di se yon sèl ti videyo kote timoun nan ap pran ti plezi l woule ti afè l. Sa pa gen anyen k mal men si moun nan gen ti mennaj li, li ka toujou voye foto l ba li. Tout nèg la gen mennaj. Misye live. Li fè jou a li fè 24 video jou an. Li santi sa pa ase l monte live. Mesye m ap di nou sa lè nou gen plis de 200 mil followers lè nou fè yon video mesye gen anpil moun ki tande l video a rive lwen e gen moun ki pa konn anyen de entènèt ki sèlman tande sa w di a epi li tou kwè se vre epi pawòl la pral mache bro. Jupiter banm di w yon bagay, mwen m son nèg m tèlman smart frè. E pa wè m pa wè, e pa tande m pa tande. M di wè, pran video fantom, pran video tifi a mete sou paj mwen, pran pòz m ap bay konsèy. Moun yo ka di, ah, misye pran pòz ap bay konsèy e pou l ka fè bagay la mache. Yeah. M just rete net, m pa di on mo. M la m ap gade, m ap tande baz. Konprann man? Yeah, yeah, sa l ye. Yeah. Premyèman, vrèman, non sèlman Fantom merite respè, e nan sans si se vrèman yon ti videyo k pran lari, sa pa gen anyen k mal, se moun ki lage l nan lari a ki dwe peye pou sa. Ti pit la pa fè anyen k mal. Patnè sa pale, an kòman Stephen. Misye montre la l pa pale non. Se nèg enfliyansè yo mesye fò nou konn vwa nou rive lwen ti mesye. Kòman Stephen. Pa oblije misye ba mo lòt moun wi. Epi ou konn sa m pa tèlman fin ba nan moun enfliyansè sa yo. Yo pa janm konn sa k rele karma demen si Dye ve. Mwen menm m sonje. Bonsoir. M sonje, ban m ba yon ti konsèy. Talè a mwen menm se prezidan Jojo k sot eklèsi m pou evite lapè di m twòp vye bagay li di mwen. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Anfòm wi Stéphane, nou tap rele w lontan nou pat tande w non. E m salye nou tout e tout moun ki anba live la, tout moun ki anlè. M te fon ti deplase la, m t al pran òdè. E mezanmi kisa nou bezwen nan kominote a mesye? Ann sismann moun kap fè bagay sa yo mesye. Nou gen ti sè, si sa pase l ap fè nou mal, nou gen nou ka gen pitit, nou ka gen nou gen manman nou tou ki sa ka rive l. Mesye, ann sispann a bagay sa yo nan kominote a. Ann pa fè jan de bagay sa yo mesye. Gen moun ki gen pil videyo nan men yo. E pa lage yo pa te ka lage l. But, gon lòt refleksyon yo fè, yo di ah, e e pa sa k nesesè pibliye yon fi Paske si fi a pran yon foto l, yon videyo l li voye ba ou, e paske li fè w anpil konfyans. Epi tou mesye, menm lè yon nèg ta gen bagay sa a nan men l, Fantom fè twòp bagay nan kominote sa a pou nou ta di mesye, ann padone Fantom. Ann kite sa pase. Mesye, sèl sa m ap mande nou, nèg ki te gen bagay sa yo deja, ann sispann mesye. Yo pa di nou pa, nou toujou ka renmen ti bagay nou fi voye ti bagay nou ba nou. Men ann sispann mesye nan kominote a pou n ap pibliye fi maten, midi e swa. Paske sa pa bon. Sa pa fèt, sa pa fezab mesye. Ann sispann, moun ki te gentan gen yo nan men yo deja mesye. M priye nou an gras mesye, pa fè sa. Pa detwi moun, paske l ap rete a jamè, a jamè pou moun sa. Ok mesye, ann sispann mesye. Epi, nou mande lapè, lapè mesye. Epi, DP, men sa m ap di w ankò frè m. E tout live k ap fèt a goch a dwat, a goch a dwat, se bagay la k ap pran anpil anplè. Mesye ann sispann live sa yo. Nou ka fè l jodi a pou yon dènye fwa, men ann pa fè l ankò. Paske. Non, nou pa fè live sou bagay sa non, se Nou pa fè live sou se de lapè Yeah, wi yeah, yeah, k ap m bay konprann, m dezòd nan konprann. M bagay. wè kòman live ou a fèt, e sa k fè m rele ladann. M wè kòman l fèt. Apre sa, mesye, e DP m ta priye w an gras baz. E menm lè, menm lè e pou lapè ou ta fè live, bagay, sesi, sela, ann pa fè live sou sa ankò, mesye. Paske tout tan jou ap pase, l ap frèt, tout bagay ap fini. Men apre jodi a, mesye, sèl sa m ka di nou, ann pa fè live de sa, ann pa pale de sa ankò pou sa ka fini, mesye. Paske nou tout Ayisyen, se pa sa n ap chache nan moman an. N ap chache lapè, n ap chache viv antre nou. Ann kite sa, mesye. Se sa sèlman m t ap di nou. Mèsi anpil. Ok, E pri, mèsi anpil, mesye. Nou mèt desann. Ok. Pami, pale non Pami, ou ta pral di yon bagay. Wi. Talè a, lapè sot mete pou mwen, men m antrave, m manke antrave m ansanm ak DP. Se chans pou mwen, se prezidan Jojo kòmsi ki eklèsi m. Men mwen sèl sa m te ka di, m te ka di lapè. Sa l ap fè a, si l pa, si l pa kòmsi ale dousman, l ap pi mal pou li. Paske ou wè talè a, Jojo sot ap pale ansanm avè l, di l konsa a, fè ti pitit lan desann, pa wè pou ki enterè ti pitit lan la, bagay sa yo. E ti pitit lan pa t menm vle pale, li kouri abòt li. Ou monte ankò, ou al pale avèk matant ti pitit lan, ou al fè l wè rezon. Li joure, li di yon pakèt bagay, di yon pakèt vye, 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 vye bagay. E ou wè, si se konsa lapè a prale, franchman, l ap wè me, l ap wè desanm anvan me, mwen k di sa. Sweet, hello sweet, sweet, sweet girl. Oh, bonjou, kòman nou ye? Anfòm wi, ou menm? Mwen byen, wi. Mwen menm sa m t ap di nou, m pa la pou m re nan bagay jèn fi k pase, k ap pase paske mwen menm, mwen m kòmanse pè la, m pa konnen si yo p ap lage pa m yo tou. Wè n ap fè. Sa se mwen menm m konn pran feeling nan voye ti videyo paske. Ban m poze yon Tout ti ti kesyon, ex ou demwazèl. pase yo gen videyo ou. Demwazèl, ban m poze yon ti kesyon, w ap tande? M pa gen ex. Mennaj Oh, on mwen, sèl sa vle di mennaj. m prè. Demwazèl, Bondye ban m poze wè yon kesyon. Èske w konn abitye tankou, èske w konn fè yon nude ou fin voye l bay yon gason, an aprè lè w gen yon lòt moun, epi menm nude sa w voye l bay lòt moun nan tou? M pa voye l bay lòt moun, men pwoblèm ki pase, moun k ap di konsa ke moun ta sipoze met kagoul oubyen bagay. Mesye yo pa pran bagay san kagoul, avèk kagoul. Yo pa vle la kagoul, pa voye l ale, pa fè l. Wi, yo di konsa o si l gen kagoul, li pa Claudeline, sa w ap di konsa ou menm? Pito plis ke kagoul la piti. Depi l pa vle l, pa voye l bay. Mwen menm la, mwen Ou pa menm la, ka depi renmen m yon moun, Claudeline al pa renmen avè l tande kounya la, madanm. mwen menm Sa w ap di akoz Ya, pa okipe mesye a pitit. Akoz de pitit mesye a, m pa pral site non. Akoz de pitit moun yo, m wè ki atis yo pibliye la, mwen m pè wi, m pa vle dòmi leswa la non, m ap di esi yo p ap lage m tou wi. Fodline, se ou menm ki di pou yo mete kagoul la, madanm? Ya, pou l met kagoul. Ki mòd de relasyon w ap fè la menm? Bay kagoul, Pou nou ki vin bagay sa? pibliye yo. Bay kagoul, Pou nou ki vin bagay sa? pibliye yo.